M son nèg ki tèlman fèzè, m wont tèt mwen wi. Poukisa? Nan pale sa m pa konnen, gwo lè m met de nèg nan diskisyon, nèg yo gentan mare batay wi. Lè moun fin separe yo, m di yo se blag m t ap fè. M tèlman ap veye afè moun, dèfwa m konn fè yon jounen san benyen wi. M konn grangou m gon sèl 100 goud nan men m, m peye taksi avè l, m al bay tripotay wi. Gwo lè m met tèt mwen nan cho san m pa konnen, gon moun ki fin di m yon pawòl sou yon lòt moun, m rale telefòn mwen, olye m rele lòt moun nan, se menm moun nan m al rele pou m di sa ankò wi. M tèlman bon nan domèn nan, gen nèg ki konn ban m djòb veye madanm yo pou yo wi. Sa w tande a m al monte yon pye bwa anfas yon otèl, yon kamera kenbe nan men m epi de zwazo sou tèt mwen. Depi m lekòl m konsa wi, gon lè m fè direktè a revoke tout pwofesè yo nèt, aprè sa m regrèt, m ap gad lekòl la san pwofesè, m oblije se nan yon lòt lekòl m al enskri. Sa m fè gen la maten an? Matant mwen fin di m yon pawòl, li di m piga m di moun sa, gade, pawòl la ap bouyi sou lestomak mwen, m rive yon lè m pa ka respire. M se nèg ki konn fè moun rayi moun pou granmesi, depi nan dimanch m fè lis mwen, m met non tout moun m pral fè fèzè sou yo pou semèn nan. Depi se kote k gen zen m pa ka pa la non, epi se mwen k ap alatèt wi, dèfwa se lè zen an fini moun ap vin mande m sa k genyen, m di men mwen menm m pa konnen.